M al kanzo lakay dyab lan. Mwen fè 7 jou ap mache anba tè pou mwen twouve wayòm dyab lan. Mwen al avèk yon zanmi m ki se yon avoka. Mwen di mwen vle fè misye gason tou pou m al kanzo l tou. Alelouya. Lè mwen rive, m al kanzo pou n al kanzo. Lè nou rive kay dyab lan, yo mete mwen chita sou yon chèz ki fèt an wòch. Yo fè mwen retire rad ki te sou mwen an. Dyab la abiye mwen tou de wouj. Epi li pran zanmi mwen an, yo mete l kouche sou yon tab ki fèt an wòch. Alelouya, glwa! Pandan li kouche sou tab ki fèt an wòch lan, alelouya! Byeneme m, gen de nèg ki parèt avèk yon manchèt, yo chak pa t avèk yon koulin. Yo koupe de men misye, yo koupe de pye misye, yo foure yon pwanya nan kè misye, yo ouvè l, yo retire tonbe ki anndan l yo, epi yo kòmanse prepare pye, men, tonbe. Epi pou yo kòmanse fè bouyon avèk anndan kò misye. Lè dyab la fini, li koupe tèt misye, li grate l tankou tèt kochon. Lè l fini, yo rache l, yo pliye zo yo met akote, epi yo mete l nan bouyon. Yon lòt moman, yo kòmanse ban mwen goute bouyon. Yo rache zanmi mwen an, lè yo fin rache l byen rache, lè fini, yo mete vyann. Gen fi ki la, ki vin pran vyann yo, pou prepare vyann yo, mete bouyi. Yon lòt moman, vyann ap fri, yo fè mwen manje vyann zanmi m nan avèk kasav. Aba! Yon lòt moman, dyab la pran mwen, li mete m kouche sou tab la, yo fè mwen menm bagay la tou. Yo koupe de pye mwen, de ponyèt mwen, de je m ap gade. Dyab la pase lòd, li di nenpòt moun ki rele anmwe a, w ap tou rete. Ou anba manchèt, menm plenn ou pè plenn. Yo foure yon pwanye anndan mwen, yo retire tout trip anndan vant mwen, epi lè fini, yo prepare, yo koupe tèt mwen, mwen pa konn anyen ankò. Byeneme m nan demen, alelouya. Nou tou nèf, mwen avèk zanmi m nan. Mwen vin de Adlen, zanmi m nan vin de zanmi m nan. Nou tou nèf. Dyab la di sa nou wè. Nou di nou wè n anfòm. Li pran nou, li mete nou kanpe. Li voye de bouwo sou nou. Li fè nou, li fè trible nou avèk katouch. Lè fini, li voye de nèg chak gen 10 manchèt nan men yo. Y ap voye manchèt sou nou, dan manchèt la pete, men rantre nan po kò nou non. Dyab la fè nou bwè pwazon, li voye poud mò sou nou, li fè nèg kanpe anba mò k ap degoute tèt anba. Anndan wayòm li an, pou dlo mò ap degoute anndan bouch nou pou n ap vale l, desann anndan vant nou. Mwen de Adlen, zanmi m nan de zanmi m nan. Epi se konsa zanmi m, epi dyab la di, Ki kote ou ta renmen mete nanm ou? Mwen di yon tòti viv 150 an, mwen ta renmen viv 150 an mete nanm mwen anndan yon tòti. Zanmi m nan di mete nanm mwen anndan yon pwason. Mwen koute viv 150 an, a 30 an dyab la menm ki manje m wi. Avèk ki dyab la manje m avèk yon ti pwazon pandan l te fè m bwè dlo mò wi. Li te fè m bwè pwazon pou fyèl mwen pa t ka pete. Avèk yon ti pwazon l jwe m wi. Ebyen zanmi m, lè nou fin kanzo, e pa yon ti kanzo non, kanzo! Dyab la di, M pral voye nou ale, nou te mache twòp, mwen pral voye nou lakay nou kounyè. Li fè nou pase nan yon ti wout, epi nou pase n al kanpe. Nou pase akote yon wòch, lè nou rive nou kanpe, li di, lage tèt nou anba la. Lè mwen gade yon tou plen dife, Frenn kanpe ap tann nou anba a. Mwen di zanmi m nan, m pap lage tèt mwen non. M di, dyab la sot pase katouch sou nou, li pase manchèt men e sa m pap fè l menm. Zanmi m nan di, ni mwen tou. Dyab la fon bri, li di, lage tèt nou non! Nou sote m kanpe m di zanmi m nan lage tèt ou anvan. Li di ou pa ka lage tèt ou anvan tou. Nou nan yon diskisyon byeneme m epi m di zanmi m nan bon mwen menm m pral pran yon pòz bandi m pral retounen m ap di dyab la si se manje l ap manje m manje m. Lè m kase tèt pou m retounen m al jwenn dyab la lè m gade kote mwen te pase a gen yon tou ki pi fon ki plen dife kounyè a. Dife se tèl dife a tèlman ap limen fò byeneme m. Mwen di, ah! Zanmi m nan, tan nou brile nan dife a, an nou lage tèt nou nan frè m. Nou fèmen de zye nou, nou pike, tchoup, nou tonbe. Lè mwen tonbe, sou ki mwen santi mwen tonbe? Sou yon pakèt balèn. Lè mwen pral ouvè zye m pou m di zanmi m nan, ou pa wè kòman dyab la vegle zye nou? Lè m di, ou pa, lè m ouvri zye m, lè m gade m sou kabòn lakay mwen, zanmi m nan sou kabòn lakay li, nou gentan rive lontan. Yon kote nou fè 7 jou ap mache anba tè, e pandansetan, mwen pa pran l menm pou yon segonn. Frè Abner, lè w di mache anba tè, yon ti jan fò n konprann byen. Lè w di mache anba tè, talè a m te di w èske se dans le monde surnaturel, dans le monde invisible, oubyen dans le monde réel, ou t ap di m se monde réel. Men mache a, èske se nan yon tou ou rantre tèt w po w epi w kòmanse mache? Tankou pa egzanp nan Nò, m se nèg nan Nò, m konnen gen anpil gwòt, oke? Pa egzanp, gen les grottes de Saint-Raphaël, les grottes de Dondon, etsetera, de Saint-Michel de l'Atalaye, etsetera. Yo di ke zansèt nou yo te konn itilize gwòt sa yo de pwen A vè yon pwen B pou yo kouri dèyè blan yo. Èske se menm fenomèn sa kòmsi, èske se dans le monde invisible ou antre oubyen se dans le monde réel tout bagay sa yo fèt? E sa m ap pale w la se nan mond reyèl la n ap pale. La se nan yon bouch tou wòch. Nou parèt ki gen yon ti jou kote dwat ou kapab pase senpleman. Epi ou nou gen yon priyè pou resite wòch la ouvè epi ou rantre depi ou fin rantre li fèmen ankò ou anndan. Èske, pa egzanp, le mwa desanm, yo di ke Pòtoprens gen anpil moun, men yo di jeneralman gen anpil moun ou konn wè anba lavil, w ap kwaze a moun fwa pa moun, fwa pa moun, yo di ke moun, petèt sa ka konn fèt Okap tou nan gwo vil yo, yo di anba lavil, anba nan mache, gen anpil moun. Yo di ke pafwa se zonbi yo konn ye. Ou okouran de sa? Non, e pa sèl zonbi pou di tou. Ah non, m pa konnen, se non, e pa zonbi pou, mwen pa vle fè difamasyon. Paske lè tout sen wè moun yo pral adore an legliz yo, mab yo. Yo menm, espri sa yo, se prens de lè, yo desann sou tè sa. Yo vin fè mache, menm kote ou fè mache an. Yo rantre nan store, menm kote ou rantre nan store a. Prens de lè yo. Prens de lè yo. Paske mwen te konn desann yo nan lanmè pou mwen pale avè yo vizibleman. E mwen te gen menaj nan yo tou. Paske mwen te, pou, avan mwen te marye avèk les trois femmes d'Égypte, mwen te menaj avèk Ti Sent Ann an Safolè, ke chak lè m bezwen pale avè l, m al desann li nan lanmè oubyen nan yon dlo dou. Men yo rele l Grann Sent Ann. Non, Grann Sent Ann nan, gen Grann Sent Ann, gen Ti Sent Ann. Grann Sent Ann nan kote li ye? E Limonad. Limonad. Bodmè Limonad. Wi. Non, e pa Bodmè non. Bodmè Limonad gen Filomiz, Limonad gen Grann Sent Ann. Ban mwen. Egzakteman. Ban mwen jèn gason. Tande, ban m poze yon kesyon pou edifye moun yo. Pa pran tout kesyon yo paske yo gentan nan mwen. Tande. Medam sa yo te konn fè jalouzi pou ou? Oh, oh, sou ki fòm yo te konn manifeste? Pastè! Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Wi. Ok. 1, èske yo te konn fè jalouzi pou ou? 2, Wi. sou ki fòm? Èske se kòmsi se fi n ap gade la natirèlman yo te ye? Èske? Se fi kòmsi nòmal konsa yo te ye? Ok. Lè yo pa an kòlè avè m, yo vini sou mwen an bèl fi. Yo pran fòm bèl fi, bèl ti tete kabrit, ou konprann, bèl ti bagay. Bèl ti fòm koka, ou konprann. E tankou, mwen di w twa, non twa fi sa yo ki te madanm mwen an, ki se Elsie, Mona, Cassandra. Se les trois femmes d'Égypte. Ki se Elsie, Mona, Cassandra, se twa kolèg. E twa fi sa yo, se kòman yo te ye, epi mwen te zanmi avèk les trois femmes d'Afrique. Trois femmes d'Afrique, se lè mwen se nan seremoni nisyal. Mwen te konn rele yo, men fi sa yo, lè w ap rele yo, mwen toujou gen yon gwo recho dife ki gen lansan an sou pase lida pou mwen mete pou ap brile. Fòk dife a viv anpil pou mwen gentan di sa m ap di a rapid pou de ap chofe dife pou yonn vin pale avè m. Si dife a gentan etenn sou yo toule twa vin sou mwen, y ap tout tiye. Mwen pa ka sipòte fòs yo. E twa fi mwen te marye avèk yo an, e kòman yo te konn ban mwen lajan, sa vle di, moun ki te an tèt lan, se Kasandra. Kasandra, tankou moun ki konn gen tablo ki gen twa bèl fi yo, se les trois femmes d'Égypte. Se tablo ou wè ki gen twa fi, de ki pi piti, youn ki pi wo. Nan mitan an se Kasandra. Adwat la se Mona, lòt la se Elsie. Tablo moun ap mete lakay yo. Lakay yo a, egzakteman. Ki gen twa bèl Donk sa vle di, pa achte tablo nan lari ke nou pa konn sa yo vle di. Non, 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 non. Non, depi w nan achte tablo, paske gen fi ki pa fè pitit, kisa k fè li pa fè pitit? Se anndan kay la li menm wi dyab la ye. Ou fin pale wi. Wi! Kòman l anndan kay li a? Li gen yon sela dòktè lakay li pa janm konnen nan biblo yo. Moun k ap mete biblo lakay ou ki gen yon ti pè pijon, li pa vle wè fi fè pitit. Ti pè pijon lè k ap gade lòt yo, li kraze maryaj, fè fi an jalou, madanm nan jalou. Biblo e balèn. Moun ki gen balèn santi bon yo. Egzakteman sa, egzakteman lè w limen balèn sa a, li rele syèj. Syèj lan, Lespri a demere la. Li, egzakteman, balèn sa w limen an, li santi bon an, li rele syèj. Syèj la, se li yo limen nan mond envizib, epi lamasonri sèvi avè l pou fè seremoni dyabolik e pou itilize l dan la kabalistik. Oden. Ok. Men, Wouli, genlè, konbyen towo tankou nou te gen nan peyi a? Konbyen? Konbyen towo tankou ki te gen? E pa frè a kounye a, non. Otrè, avan 30 an lan. Konbyen towo nan nò, nan nòdès, nòdwès, eksetera, eksetera. Konbyen, ou pa t konnen? Bon, petèt mwen te konnen, paske mwen gen yon lè m te nan reyinyon avèk Granmèt lan, li te di mwen gen twòp degre sou mwen pou laj mwen. Paske m te gentan konnen twòp bagay nan mond envizib. Mwen te tèlman fouye l, paske mwen toujou, si m vle konn yon bagay, depi mwen fè teyori a, fò m, pratik la fò m fè teyori a pou m konnen l pi byen. Men lè w fè tout bagay sa yo, sa l te itil ou? Kisa l te itil mwen? Yes. Bon, dyab la te ban mwen yon sèkèy lajan. Li te ban mwen 3 malèt lajan, yon sèkèy lajan ameriken, pou mwen te ka bay moun kondisyon mwen vle, fè sa mwen vle. E mwen te gen pi gwo konfrefò mwen, depi mwen pase tè a lòd, mwen di l ouvri, li ouvri, mwen sere sa mwen vle anba li. Lè mwen pase lòd pou l fèmen, li fèmen. Se konsa mwen te konn sèvi. Yo pa te itil mwen anyen, paske mwen te gen yon lapenn. Mwen te konn ap mache, mwen te toujou konn ap bwè. Lè m nan disko, ou te poze mwen yon kesyon, paske mwen m p ap bliye kesyon yo. Ou di si medam sa yo te jalou pou mwen. Medam sa yo te tèlman jalou pou mwen. E pa sèl pou mwen yo te jalou, paske e pa avèk sèl mwen menm yo marye. Gen anpil moun ki marye avèk yo, jiskaprezan k ap viv avè yo. Lè w gade pastè, ou wè yon bal ap jwe. Konbyen fwa w wè w ap fè yon travay la, w wè yon goumen leve anndan la? Konbyen fwa? Non. Men nou sot fè 7 tou de Jeriko la, prè de 100 000 moun te la, pa gon blese. Konbyen goumen ki te leve la? Pa gon blese non. Ok. Twa fanm Dejip pa ka rantre la. Sa di bal pa ka fèt. Twa fanm Dafrik pa ka rantre la. Pastè Milyen, e gen yon bagay mwen sijere. Mwen te fè yon temwanyaj nan legliz ou a. Mwen te di, nan 3 zan ministè, m ap mache nan tout Repiblik Dominiken. M ap temwanye, se de legliz mwen te twouve mwen pa wè dyab la kanpe anndan l menm ap flannen fè sa l vle, mete men sou moun li vle. Ebyen, jodi an mwen twouve yon legliz ankò. Glwa a Dye, amen. Alelouya! Alelouya! Jodi a mwen twouve yon kote ankò. Lisifè kanpe lwen, men l pa ka rantre. Pastè a sot fè yon bagay la, li voye fè kouwòn, li voye kòmanse sèke, sèke. Epi gade pou wè kòman tout ti dyab yo ap pete kore met kò yo atè. O non de Jezi. M ap gade yo la, m ap gade yo la wi. O non de Jezi. Gen k ap fè m sa wi. O non de Jezi. Men yo pa ka kole sou mwen ankò. O non de Jezi. Paske moun ki voye m fè travay sa a, li twò fò. Lè w wè gen yon goumen nan bal, paske lè fi sa yo rantre, se mari, se yon, se, se mesye yo ki marye avèk fi sa yo pou yo gen chans, pou yo sipèsta, pou yo megasta tou. Epi. Kiyès? Tankou atis yo? Atis yo, oubyen kèk nèg, nèg k ap mennen yo, k ap mennen yo, oubyen dèfwa ou konn tande tou, e. Kòman djokannèl, ou pa konprann, epi k al danse, epi ka gon fanatik tou, epi k al danse avèk yon fi, epi l bliye randevou a, li te gen yon madanm pou l t al dòmi avè l nan chanm fèmen an, fanm sa rantre l rantre, kout boutèy, kout kouto, se sa k fè ou wè moun blese nan bal, moun blese nan kanaval, se èspri sa yo ki fè l. Ou gen Èzili kriminèl, Èzili pase 100, Èzili 7 kout kouto, Alelouya. Ou panse on jou, ou panse ke an Ayiti, èske w panse de kanaval, ou panse ke yo te gen dwa pa ka fè kanaval an Ayiti, ou panse se yon bagay ki fasil? Mwen kwè, ban m di w, pou sa mwen menm mwen konnen nan mond envizib, pou sa m wè, pou peyi Dayiti, sitou, Si mwen te wè te ka gen yon prezidan ki te monte, li te fèmen kanaval, chak sezon kanaval, li mete mach nan tout lari a avèk tout moun bib nan men, peyi Dayiti te deja fin libere lontan. Alò, m ap poze l kesyon pou plizoumwen oryante bagay la, paske misye tèlman gen anndan l, donk se pa jodi a pa demen nou p ap sifi sèlman, e n ap gade èske nou p ap voye chache blan ankò, menm si l ale pa blan Milien. Pastè Milien se sòlda Shalom, sòlda Shalom du samedi soir, ki se youn nan pi gwo sous moun ap vin, moun ap chache Bondye, ap repanti à la gloire de Dieu. Notre frère Milien depi lè n te Se youn nan ansyen ansyen yo depi lè te enspirasyon ou voye. Mentnan, frè Oden ap pale la, gon bagay ou sot di talè a nou fè on ti jan tounen sou li. Gen moun ki konn di lè yo dòmi yo ap yo ba yo boul bòlèt nan dòmi oubyen yo ba yo ja. Y ale nan alò moun ki moun Pòtoprens pa twò konprann sa m ap di a men on eseye un ti peu adapte w. Yo di ke yo kay nan bitasyon manman ou bitasyon papa. Kòm andeyò oubyen pwovens toujou gen sa k rele bitasyon. Non, gen wi, bitasyon ki se ginen. Ah, depi yo di w bitasyon se. Wi, bitasyon sa vle di se ginen ki ladan l. Ok, pandan ou di sa ban m tou bay moun yo detay ginen. Ban mwen. Men kote ginen an soti. Ginen an soti nan yon ansyen moun nan fanmi. Li te papa, li te pitit yon moun, li vin papa, li vin granpapa, li vin gran granpapa, li vin gran gran granpapa, li vin ziziwèl, li vin tatawèl, li vin totowèl, li vin devni an anfans. Moun sa konyè a, li vin pa ka viv avèk manje ankò, li viv avèk te senpleman. Epi li pa pale. Se solèy pou y ap chofe l chak lè. Ebyen, li gen yon lè l pral rive, li vin wè jenerasyon an jenerasyon, pitit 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 li, li vin devyen yon ti bebe an anfans ankò. Au dernier jour, li pral tounen ginen an, li pral rele yon moun li pi renmen nan fanmiy nan, li pral pale avè l, l ap ba l yon bagay nan kò l. Sòf ke li rache yon grenn je l, li ba li, li ba li yon sekrè. Lè l fin ba li sekrè a, Ebyen, se konsa, li file tankou yon koulèv, l al tonbe nan lanmè. Lè li tonbe nan lanmè a, li pral retounen nan menm abitasyon l te soti a, an djab kounye a. Kounye a, li pral pran yon pyebwa, yon mazi, oudimwens yon chanm nan kay la, se la l pral adòpte, li pral kòmanse sèvi nan tèt moun li te bay la. Kounye a, moun sa, la l ap sèvi. Lè moun nan pral mouri, li pase yon pitit. Lè l pral mouri, li pase yon moun. Chak li mouri, li pase yon moun de jenerasyon an jenerasyon. Moun ki pa konnen gen moun k anndan legliz ki ap sèvi ginen jiskaprezan pandan yo konvèti. E yo pa ka debloke, sa koz de ginen an yo toujou ap sèvi. Kòman w sèvi l? I gen anpil moun pandan yo ann Ayiti yo levanjil. Kan yo rive Ozetazini. Levanjil la bese. Levanjil la bese. Ou twouve sa nan anpil moun k ap sèvi Ozetazini. Sendomeng tou. Lè yo isit yo sèvi mwen kon yo Sendomeng. Pa gen levanjil ankò. Epi gen moun ki vle sèvi Bondye men dèfwa yo sèvi ginen an inosamman. Inosamman an se kòman? Sa vle di se yon moun nan gran paran an pandan yo pral fè donou an pou ginen an. Sa vle di yo pral fè yon manje nan abitasyon an. Li di ginen an mwen mete pou entèl ki pa la. Lè li mete pou entèl ki pa la e entèl ki konvèti. Lè l fini l rele entèl li di pou voye tan kòb pou mwen. Entèl ki gen yon kè imen l voye tan kòb la se ranplase l ranplase kòb la.